3. Bonsoir à toutes et à tous. Se yon plezi pou nou retwouve nou semèn sa a. Ebyen, pandan toune nou nan Okap, nou te gen chans rankontre avèk yon zanmi nou ki se Grégoire Petit, ki li menm li se yon antreprenè, li se yon ekolojis, epi li se yon teyolojyen, epi li se manm fondatè yon òganizasyon ki gen pou tit Repekto, ke li menm petèt li nan kèlke minit li kapab di nou ki sa Repekto a reprezante. Ebyen, Grégoire, n ap di w se yon plezi pou nou rankontre w, se yon plezi pou nou genyen w sou Haiti TV, Meli Melo Show, aswè a la. Ebyen, bonswa Loubert. E non pa m se Grégory Petit, olye de Grégoire. Oh, Grégory Petit. Se Grégoire, donk m pa renmen korije moun, men non an li krisyal, li enpòtan. Se sa. E se yon plezi pou mwen pou m kapab pale ansanm avèk telespektatè, tout ami entènot ki nan Meli Melo Show, ki nan Haiti TV. E ke m santi m kontan ke nou rankontre m e ke nou wè dokiman sa ke m ekri an, liv lan, ke nou apresye li. E nou menm, kòman nou wè liv la e kisa ki enterese nou ladan? Bon, toudabò fò m di moun yo, liv sa gen pou yon tit, se youn nan sijè anpil moun toujou ap pale lè yo antre ann Ayiti, se pwoblèm fatra. Ebyen, se konsa misye ekri yon liv la ki gen pou tit Sekrè pou rezoud pwoblèm fatra ann Ayiti. Alò, m panse ke se yon liv ki kapab enterese anpil nan nou menm, paske a chak fwa nou antre ann Ayiti, tout kote nou ale atravè le peyi, nou wè fatra toupatou. Ebyen, nan liv sa a, li gen anpil sijesyon kijan yo kapab rezoud pwoblèm nan. Toudabò, Grégory, ki rezon ki fè w vin avèk yon ide konsa pou ekri yon liv parèy? Bon, nòmalman, e mwen menm se yon moun, premyèman, ki renmen ekri. Dezyèmman, ke m wè ke sosyete a gen de pwoblèm ladan, e ke m konnen pwoblèm sa yo, menm lè m te ka fè de videyo sou rezo sosyo, tankou tout moun ap fè, ki alamòd kounye a, ou vin twouve ke w ka fè yon videyo epi l pase inapèsi aprè yon sèten tan. Li ka fè bouz epi l pase inapèsi. Men liv la se yon dokiman ofisyèl k ap pèmèt a nenpòt moman e de la dire ke yon moun kapab ale pou al konsilte liv la. Epi liv la se yon dokiman tou ki ka pèmèt ke ou touche plizyè kouch nan sosyete a ansanm avè l. Pa egzanp, ou kapab fè de travo avèk de timoun avèk yon liv. Men yon bagay ki rete sou rezo sosyo oubyen ke w di nan radyo oubyen ke w di l konsa, oubyen nan tout estrikti ke w ta anvi eksplike bagay la, gen de fason ou ka prezante mesaj la, ou p ap gen ase de kote pou di l. Se pou sa nou ekri yon liv, e liv la genyen 163 paj ladan, men malgre sa, liv la te ka pi long toujou, men etandone ke anpil moun ap tann liv la, e ke nou konnen ke nou pa ka fè twòp tan tou ap ekri yon liv, nou oblije mete l deyò. Ok. Men gen anpil dèfwa, yon moun ap ekri yon liv, oudimwen y ap fè yon fim, epi oudimwen y ap fè yon cho televizyon oubyen radyo, yo gen entansyon yo di, men ki gwoup moun ke m ta renmen rejwenn. Pou liv sa a li menm, ki gwoup moun ou sible, yo ta renmen pale avèk yo, sitou pou yo ta konprann liv sa a? Alò, m di sa nan do liv la, nan do liv la gon kote, e non sèlman liv la li rele Sekrè pou rezoud pwoblèm fatra ann Ayiti, epi sou tit la, se Gid ekoloji pou elèv ayisyen. Men lè m pale de elèv la, m pa sèlman pale de ekolye, timoun ki lekòl, men m pale de elèv, paske chak Ayisyen se yon elèv. Paske depi premye jou, ti bebe a ap aprann e adapte l ansanm avèk manman l pou l konn gou lèt la. Jiska dènye jou lè yon moun pral mouri, pou kapab rann kont ke gen de moun ou te ka konte sou yo, ou wè se lajan ou bezwen vòlè, ou wè ke ou toujou gen bagay pou aprann. Donk, liv la, an patikilye, la pou tout Ayisyen li. An jeneral, padon, la pou tout Ayisyen li. E se pou sa ke m ekri liv la an kreyòl. Men, gwoup moun ke m pi sible ladan, se lèzanfan, paske nou menm, espwa yon peyi se nan timoun ke li ye. E menm si w tande tout Ayisyen, majorite Ayisyen ta kite peyi a, chak fwa ke yon fi ansent, li pral akouche an Ayiti, se yon espwa li ye pou peyi a. Paske se nan timoun yo ke espwa liv la ye. Alò, si m kapab di se youn nan gwo pwoblèm ke nou genyen an Ayiti, paske timoun yo, yo pa jwenn ankadreman, e se yo menm ki pral pran larelèv, kòm yo toujou di, les enfants d'aujourd'hui seront les parents de demain. Sètadi ke yo menm, fòk nou kapab ba yo ankadreman pou yo kapab aprann kisa k ap di nan peyi an, E non sèlman sa tou, gen yon seri de sa nou wè nan pwoblèm ki genyen, nou wè gen anpil ansyen mesye yo, yo pa bay jenès lan chans yo pou yo kapab fè sa yo gen pou yo fè, pou yo kapab gen eksperyans tou. Men alò, atravè liv sa a, m panse timoun yo kapab konprann kijan yo kapab rezoud. Talè m pral mande w èske ou kapab di nou kijan ou kapab jwenn, ou kapab rezoud pwoblèm nan. Men kòm ou di ou ta vle sible timoun yo, men èske ou pa ta genyen yon ide, yon liv parèy, ou ta vle pataje l avèk lè politisyen, pou yo menm petèt yo ta genyen yon priz de konsyans, ou di mwen ou ta kab jwenn yon kèlke, yon sa ou ta kapab bèt, ou ta kapab wè, ok, misye ekri bagay sa, bon m eseye, bon m eseye sa. Ou pa gen entansyon antre an kontak avèk politisyen yo? Bon, an palan de sa, alò n ap retounen ankò sou premyè kesyon ke w te poze m nan, ki se poukisa m te ekri liv sa. Donk yon liv ekri, se paske gen de pwoblèm nan sosyete a, e ke ou menm jan w ta renmen rezoud pwoblèm nan, ou wè se pa konsa sosyete a ap avanse. Sa vle di ke ou menm ou gen yon apwòch diferan de sa tout moun y ap pote a. Men avan kòman m poze pwoblèm nan nan liv la? Liv la, ki pwoblèm nan ke m poze a, m pale de yon laboratwa fatra, ki gen 7 faktè ki lakòz nou gen pil fatra nan lari. Ki gen 7 faktè ki lakòz nou gen fatra, 7 faktè ki lakòz ke nou gen fatra nan espas piblik nou yo. Alò, 7 faktè sa yo, premye faktè a, se demografi. Demografi, sa vle di nou gen yon peyi ki gen, ki ap gen de plis an plis de moun ladan. E peyi a, tout tan n ap gen plis moun, se plis nou gen plis moun k ap konsome, k ap pwodui fatra. Epi se mwens tou nan moman an, nou gen pwoblèm amenajman teritwa. Sa vle di teritwa a vin manke adapte pou kantite moun k ap avanse ladan, k ap ogmante ladan. Sa se faktè demografik. Dezyèm faktè ki lakòz nou gen fatra an Ayiti, se faktè sosyete. Faktè sosyete, sa vle di nou gon, pa faktè sosyete non, dezyèm faktè se faktè edikasyon. Sa vle di nou gon edikasyon, pa egzanp la, yonn nan edikasyon nou gen se yon edikasyon a konesans vilgè. Kote ke nou gon nasyon, nou gon peyi, nou gon popilasyon k ap di degaje pa peche. Degaje pa peche a vle di ke otomatikman ke moun nan, sosyete a pa fasilite l pou rezoud pwoblèm nan, li fè sa l jwenn nenpòt fason, e sa se yon gwo pwoblèm pou nou. Yon sosyete k ap di, yon popilasyon k ap di lanmè pa sere kras, sa vle di ke y ap voye fatra nan kannal pou al tonbe nan lanmè. Twazyèm faktè a se faktè sosyete. Nou gen yon sosyete ki gen pwoblèm vizyon, nou gen yon sosyete ki gen pwoblèm pwokrastinasyon. Sa vle di se yon sosyete ki ap pran fatra, voye nan lari, ki di ke y a gentan vin ranmase yo. Ke nou gen yon pwoblèm pwokrastinasyon ekolojik. Nou gen yon sosyete ki, nou, anfèt, sosyete a gen yon pakèt pwoblèm, e pwoblèm sa yo lakòz ke nou genyen, nou pa ka jere anviwònman nou byen. Twazyèm faktè a, se faktè politik. La, m rantre nan kesyon politik la. Ebyen, akòz de enstabilite politik, fè ke kòmsi moun yo ki eli a pa janm rive fè dire manda yo, e moun sa yo, yo mete nan pozisyon yo, se de moun ki la, ki gen de pouvwa ekonomik ki mete yo, ki fè ke yo, olye yo fè travay pèp la, se travay y ap fè pou moun ki te mete yo a, sa vin lakòz ke nou genyen pwoblèm anviwònman, paske yo pa pran de desizyon pou pwoteje peyi a vre, pou pwoteje anviwònman an, yo plis pran de desizyon pou satisfè moun ki te mete yo sou pouvwa a. Bon, nan faktè politik la, nou menm pale de efè papiyon, ki te montre kòman ke e relasyon Ayiti avèk peyi etranje yo te fè ke nou aksèpte sou prezidan Kennedy an 1960 pou ke yo te, pou nou aksèpte resevwa objè reyitilize, objè ke lòt peyi fin itilize, fin itilize. Sa vin fè ke yon bagay nou te panse ki pa t yon gwo pwoblèm, ki se te just resevwa des dons, vin fè ke Ayiti tounen yon poubèl, yon bwat fatra, yon poubèl a syèl ouvè. E donk faktè politik la gen yon ansanm de pwoblèm ke nou poze la, ki fè ke politisyen an li menm, le jou ke nou gen yon politik ki bon, ki pral itilize sa k nan liv la, pou pèmèt ke nou kapab gouvène peyi a byen. Senkyèm faktè a, se faktè konsomasyon. Alò, konsomasyon an, se li ki pi enpòtan nan zafè laboratwa fatra. Paske san konsomasyon, pa gen fatra. Se tout tan w ap konsome, w ap fè fatra. Se mòd konsomasyon ki fè w ap fè fatra. Pa egzanp la, menm liv sa la ki sou papye, Si l te sèlman elektwonik, pa t ap gen liv sa la, e pa t ap gen yon lè ki t ap vin epize pou yo jete papye a nan poubèl. Sa se yon egzanp, paske lè yon liv twò epize, yo jete l nan poubèl. La, anfèt, bon, liv sa li, yon dokiman konsa pa pwoblèm. Men kòmsi gen de kote yo konn sigjere ke yo plis itilize de dokiman nimerik olye yo itilize de dokiman sou papye, paske papye a li menm non sèlman se avèk bwa yo fè l, e ke papye a vin fè ke ou gen papye w ap itilize pou jete, li lakòz ke w ap koupe pye bwa tou. Men, konsomasyon, pa egzanp la, youn nan bagay ki pi enpòtan ladan, se le fè ke olye ke moun yo itilize asyèt reyitilizab, yo konsome nan asyèt fom. Donk, se la ke nou montre kòman ke konsomasyon an, se youn nan pyès metrès nan zafè laboratwa fatra. Sizyèm faktè a se faktè vitès. Faktè vitès la, sa vle di ke nou pa rann kont a kèl pwen ke n ap pwodui fatra avèk yon vitès vètijinez. Sa vle di menm lè moun nan li panse ke fatra se yon bagay kòmsi li te ka jere yon fason, enben ou gade dans un rien de temps, dans un rien de temps ke fatra gentan kouvri nou. Sa vle di gen de kalkil ke otorite ap fè, yo pa menm kontwole ak ki vitès y ap pwodui fatra. Ok. Donk setyèm faktè a, se dènye liy de fwon an, ki se amatè fatra yo. Amatè fatra se dènye nèg ki vin lakay moun nan, ke sosyete a dakò pou l vin lakay moun nan pou l pran fatra nan bourèt pou lajan, e pèsòn moun pa konnen ki kote y al jete fatra sa yo, nou tout konnen an reyalite ke se nan lari y al jete yo. Ok. Donk sa vle di ke pwoblèm nan nou poze l ki gen 7 faktè, pwoblematik la, ki se faktè demografi, faktè edikasyon, faktè sosyete, faktè politik, faktè konsomasyon, faktè vitès, amatè fatra. Ok. Vwala. Kounye a la, kesyon ke m ta renmen poze ou nan liv sa a, ki solisyon a kou tèm ke w ta kapab sijere yon fason pou ta kapab tanporèman rezoud yon ti pwoblèm fatra, paske nou wè l toupatou nan peyi an. Bon. Kisa w ta sijere moun? A kou tèm, a kou tèm, vrèman solisyon a kou tèm pou yo ta rezoud pwoblèm fatra, se lanse yon kanpay de sansibilizasyon, fè tout moun nan tout peyi a, tout kote, triye dechè, epi òganize yo nan yon espas pou w kapab stoke de matyè resiklab a la vant. Paske nou menm nou resevwa de bato ki vin pote pakèt bagay pou nou, ki pote pèpè, ki pote tout kalite pwodui pou nou. E bato sa yo, kisa yo fè? Yo toujou tounen vid. Donk nou menm, kisa ki popilasyon ayisyèn nan ka fè a kou tèm pou jere pwoblèm fatra a? Olye ke y al pran fatra yo pou y al lage yo dan lanati, se prepare, se triye dechè yo, gen chak matyè apa, pa egzanp la, le papier, le verre, le plastique et le métal. Matyè òganik yo fè konpòs ansanm avèk yo, epi tout chak matyè resiklab yo, konpakte yo, prepare yo, pou yo kapab kontakte de peyi, de konpayi aletranje, epi ekspòte dechè ki an matyè resiklab. Epi gen anpil lòt peyi k ap chèche bagay pwodui sa yo. K ap chèche matyè resiklab pou yo kapab pwodui de nouvo byen e sèvis. Gen youn nan politisyen ki se, m kapab di se youn nan zanmi nou, ki te fè nou konnen, jan w sot di a la, se yon bon priz de konsyans ki ta dwe pran. Yo fè konnen ke gen anpil dèfwa, gen machin k ap ranmase fatra yo, yo pran l la, si yo pran l nan Dèlma 18, y al lage l nan Dèlma 31, yon fason pou yo kapab fè plis kòb. Sa vle di ke la, nou menm Ayisyen, nou dwe pran konsyans nan sa k ap fèt yo. So, lòt kesyon ke m genyen pou ou, Gregory, gen anpil moun ki gentan achte liv sa a. Men ki feedback ke w jwenn nan sa w tande, kijan yo apresye liv, yo apresye liv sa a, kisa yo wè, sa timoun yo di, sa granmoun yo di, paske m wè liv la, se yon sijè ki trè enteresan. Sekrè pou rezoud pwoblèm fatra an Ayiti. Paske yo wè fatra toupatou. Sa yo, kisa yo di, ki feedback ou jwenn nan moun ki gentan gen liv sa a? Donk, depi lè m ap ekri liv la, gen de moun ke m konn ap konsilte sou de sijè. E tout moun, de tout long, paske liv la se yon liv ke m pran anviwon 4 an pou m ekri. Se pa yon liv bouyi vide. Donk, depi lè m ap ekri liv la, tout ide yo ke m konn ap eseye e kontakte de moun pa rapò a men kisa m ap ekri yo, yo toujou twouve ke se trè bon e se trè orijinal. Dezyèmman, nou genyen yon òganizasyon ki rele REPEPTO, ki se Réveil écologique pour la préservation de l'environnement et la promotion touristique. Nou toujou pataje de tèks ki nan liv la ansanm avèk yo. M konn bay des examens sou gwoup la. M konn bay des examens sou REPEPTO. E moun yo konn ap seche nan yo paske se des idées très originales. Men yo toujou twouve ke se de bagay ki vrèman fructueuses, ki bagay ki vrèman pèmèt ke yo edifye. Kounye a la, tann mwen. Lòt bagay ankò, se ke lè liv la fin sòti, bon, avan liv la te sòti menm, gen yon espesyalis ki te fè prefas la pou mwen, ki te di m se yon vrèman liv de bagay, vrèman bagay serye ki pral fè bon jan sansasyon, paske se de rekòmandasyon ke m fè yo, se de bagay ki vrèman ke yo pa abitye wè deja. Answit, kounye a la, lè liv la sòti, paske dans un premier temps, liv la m te rele l sèlman Guide écologique pour élèves haïtiens. Men apre, pou yon kesyon de marketing e paske m wè tou tit sa a li menm li anglobe tout tèks yo ki nan liv la, m mete tit sa pito. Paske dans un premier temps, se te yon liv ki pa t just pou fatra, men se te yon liv ki te an gwo kòman nou ka pwoteje anviwònman nou. Paske fatra a, sa k fè ke moun yo pa ka jere anviwònman yo, e sa k fè ke nou gen fatra nan lari, se paske moun yo pa konprann kòman ke pou yo pwoteje anviwònman yo. Paske yon fwa ke nou konnen sa, nou p ap gen fatra nan lari. Donk liv la te rele Guide écologique pour élèves haïtiens. Answit kounye a la, lè ke liv la li menm, li vin sòti, gen de moun ke m ba yo liv la, poko janm gen yon moun ki di m konsa, yo pa wè sekrè m ap pale a. Sa vle di ke, a di fò yon moun ta di ke, a, monchè, m dwa pale de yon sekrè, m pa wè sekrè a. Ok. Voilà. E menm gen moun ki di m konsa, tankou yon ti madam ki te achte yon liv nan men m, yon ansyen pwofesè mwen, li di m ke se mwa desanm l ap prepare lakay li, men liv la pa ba l tan pou l prepare lakay li. Tèlman kòmsi chak fwa l li yon tèks, li bezwen al dekouvri lòt tèks la. Donk kòmsi li santi ke li pa ta kite liv la yon semèl. Li di m ke li renmen kreyòl la m ekri an, li renmen kòmsi fason, li di ke kòmsi li konn ap gade sou YouTube, moun nan bay yon tèks, tèks la se te kòmsi se te yon bagay, kòmsi yon pyèj, kòmsi pou fè l kouri al ladan. Men li tout tèks yo ki nan liv la, lè l li tèks yo, e anfèt tout tit yo, vwala, anfèt m vle pale de tit yo, tout tit yo, lè l li tit yo, lè ke l li tèks la, kòmsi li wè kòmsi se de tèks ki vrèman byen prepare. Ok. Men, gen anpil moun ki kapab enterese nan liv sa, yo ta renmen li liv sa. Èske ou kapab ba yo enfòmasyon, nimewo telefòn, yon website kote yo menm yo ta kapab rekòmande l? Paske yo menm yo aletranje, yo ta renmen wè, jwenn liv sa. Ki mwayen ki pi fasil, yon fason pou yo kapab jwenn liv la? Bon, e liv la, dans un premier temps, m ekri liv la an kreyòl, men m pral tradui liv la an anglè avèk an fransè pou m kapab mete l sou Amazon. Pou ke yon seri de moun ki nan peyi etranje kapab gen aksè a li. Men, lè si yon moun bezwen li liv la, ou kapab fè kòmand lan, epi mwen menm, m kapab ekspòte l pou ou. Paske m toujou gen. Atravè ki jan, ki jan ou ka fè sa? Donk, m gen dwa, m toujou gen de, etan done ou konnen se yon antreprenè m ye, m toujou gen de guest k ap ale Ozetazini, oubyen m gen plen moun Ozetazini ki toujou, plen moun ki toujou ap deplase al Ozetazini. Lè a prale, se yon moun, si m gen 6, 7 moun ki kòmande liv, m ba yo liv la pou ba yo, epi yo, lè yo rive, yo poste liv la nan adrès moun nan. Ok, ki jan yo ka rekòmande l? Ou gen yon telefòn, ou di mwen a ki jan? Donk, m gen telefòn mwen nan do liv la, ki se 43 19 43 19 04 61. Ok. Epi nou ka ekri l atravè anba ekran tou. M genyen email mwen ki se gregpet, gregpet77gmail.com. Ok. Donk, nou kapab kontakte m nan adrès sa yo. Ok. Epi, bon, non, bon, gen lòt mwayen toujou ka kontakte m. Men depi yo gen telefòn, yo gen telefòn. Bon, m kwè lè ap fè nou defo la, èske, ki dènye mo ou menm ou ta renmen pataje avèk lemonn, kwa? Paske gen anpil moun k ap swiv li a tout kote. E dènye bagay m ap di, m ap di chak grenn Ayisyen, liv sa a pa gen enfòmasyon ladan sèlman pou moun k ap viv ann Ayiti. Lè m di sekrè pou rezoud pwoblèm fatra ann Ayiti a, se pa sèlman pou Ayiti, se, an reyalite, se gid ekoloji pou elèv E se pa sèl elèv ayisyen, se gid ekoloji pou, se yon liv inivèsèl ke li ye. Pa egzanp, nan liv sa a, nou pale de zewo dechè. Zewo dechè a, se yon mòd de vi ke tout moun, nenpòt kote ou ye dan le mond ou kapab aplike, paske se de astis, se de metòd ki ka pèmèt ke ou pwodui mwens dechè ke posib. Pa egzanp, e ou kapab, si yo fè w kado yon bagay, ou konnen gen de moun, yo fè yo kado de bagay. Li, paske li renmen pran bagay mete la, li mete bagay la la, li pa janm sèvi avèk li, jiskaske yon lè l ap debarase kay li, li jete l. Pa egzanp, si ke ou menm, ou ap viv nan nenpòt peyi a, e gen anpil peyi ki gen asyèt jetab, ki gen bòl jetab, ki gen bagay jetab, le mieux se fè efò pou toujou gen yon bagay reyitilizab ki disponib. Pa egzanp, la ou ka toujou gen sèvis ou, ou ka toujou gen yon bwat a lunch, ou toujou mete nan machin ou pou al travay, olye ke kòmsi ou ka ale nan restoran pou al achte yon manje, epi pou yo ba w li nan yon asyèt jetab. Paske pe enpòt ou Ozetazini, pe enpòt ou an Frans, pe enpòt ou Brezil, ou Meksik, ou an Ayiti, lè w pwodui yon dechè, se ke w pwodui yon dechè. Men si w pa pwodui l, se ke ou pa pwodui l. Paske, gon pawòl ki di meyè dechè a, se sa w pa pwodui a. Donk, tout tan w ka fè efò pou w pwodui mwens dechè, epi se zewo dechè. Pa egzanp, moun ki konsome, pa egzanp la, ki gen, pa egzanp, nan kwizin lakay ou, lè w nan kwizin lakay ou, ou gen des épluchures de cuisine. Pa egzanp la, w ap manje bannann, w ap al kuit bannann, ou kale bannann, ou manje yon zoranj, ou koupe zoranj lan, ou manje yon fig, po a la, kòmsi tout sa w gen, kòmsi ki gen yon rezidi vejetal oubyen animal, kòmsi ki òganik. Si w gen yon lakou ki gen tè, ou kapab mete yo nan tè. Mwen menm lakay mwen, kisa m fè? Tout épluchures de cuisine, de déchets organiques ki soti nan kwizin lakay nou, nou mete yo nan yon poubèl apa, nou fè tri dechè. Nòmalman nou gen 6 poubèl e timoun lakay mwen yo fè anpil egzèsis de jesyon dechè. Enben, dechè òganik yo nou mete yo nan tè, nou kouvri yo ak tè, e apre sa k vin fèt, se ke tout semans ki nan dechè òganik lan yo leve. Pa egzanp, si nou te manje zaboka, zaboka a leve. Si nou te manje mang, mang lan leve. Si nou te manje kowosòl, kowosòl la leve. Si nou te manje grenadya, grenadya a fè cheve, tamaren yo leve. Donk, avèk sistèm sa a, yon moun ki gen yon lakou, ki gen tè a ladan, ki gen espas vè, ou kapab fè jaden lakay ou san ke w pa t achte semans pou plante avèk de dechè òganik la. Donk, prensip yo ki nan liv la, se de prensip inivèsèl ke kèlkeswa nasyonalite ke w ye, depi w ka konprann langaj la, lang lan ki liv la ekri a, ou kapab li l. E vwala. Alò, nou kapab remake pwoblèm anviwònman an, se yon pwoblèm ke y ap pale atravè lemonn. Se pa non sèlman Ayiti. E nou menm ki vin an Ayiti tou, nou toujou konnen, nou toujou fè fas avèk fatra. M panse se yon liv ki trè enteresan. Alò, ou menm ki poko gen liv sa a, ki ta renmen antre an kontak, nou kapab jwenn li nan nimewo ki anba ekran epi tou nan nimewo ki te nan nimewo telefòn ki te yo te montre nan ekran an. Alò, n ap remèsye w pou ti tan sa a e n ap di tout moun tou, gen anpil, Grégory fè anpil travay ann Ayiti. Li gen emisyon, li gen nan ou kapab gade YouTube, kote w ap nan chèn YouTube, w ap chèche Repepto. Comme il se prononce. Repepto. R-E-P-E-P-T-O. T-O. E ou kapab tcheke, w ap wè travay ke Grégory ap fè Okap. Nou gen dè zòga, nou gen dè travay sosyal ke nou fè. Nou ankadre de ti machann, nou fè yo fè, nou fè yo fè de kous avèk panye sou tèt san kenbe. Enben sa, tout sa yo nou kapab jwenn yo nan YouTube. Pa bliye. Alò, li trè enpòtan pou nou kapab sipòte travay sa a misye ap fè a. E n ap konplimante w ankò yon fwa, n ap di w bon kouraj e n ap swete w anpil siksè nan tout sa w ap fè. Mèsi, mèsi. E ou menm telespektatè k ap swiv, pa bliye rele nan nimewo sa a pou n kapab sipòte travay sa a k ap fèt la. Liv sa a, mande pou nou kapab li l paske gen anpil bagay ladan pou nou konnen. E non sèlman se pa, liv la pa la pou yon konesans, men l la pou nou kapab aplike sa yo k ladan an, pou ke nou chanje mantalite nou, pou nou vin panse yon lòt jan, paske zafè dechè a, se pa nan lari a li ye, se pa nan anviwònman li ye, se nan tèt nou li ye. Si nou gen yon lòt mantalite, nou gen yon lòt vizyon, n ap trete anviwònman an yon lòt fason, k ap pèmèt ke nou gen yon lòt mond, yon lòt peyi, yon lòt vi. Vwala. Ebyen, se sou nòt sa n ap kite nou, n ap remèsye nou tout ki t ap swiv ti entèvyou sa. E pa bliye pou nou rete branche, sipòte Ayiti TV, sipòte Mili Milo Show. Ok? Alò, n ap remèsye jodi a la, nou te genyen, jodi a Fabrice, gwo kameramann, misye pa t chita devan mikwofòn nan. Wi, mesye Fabrice, nou fè tout bagay, Fabrice Marseille. Se pa non sèlman nou pale, men nou fè tout bagay yo tou. Alò, n ap remèsye tout moun ki t ap swiv nou, sipòte show yo, paske san nou menm, nou pa gen show. Ankò yon fwa, n ap di nou mèsi e bòn sware.